Ay! Mizè granmoun pa fasil non. Mwen menm jan m gen lajan, jan m posede, jodi a pou se sa Nayou fè m. Fò m gon plan pou Nayou, tande, fò m gon plan pou Nayou. Paske Nayou pa ka fè m sa l fè m nan. M te ka mouri kote m ye a. M te ka mouri. Se gras avèk bòs Neyma ki sove lavi m. Ayy. Mwen pa ka kite estrès la yo ap fin touye m non, fò m pran lari a la. Al fè kèk kout tèt. Tès la kite vye bagay sa ap touye. Ok. Bòs Neyma, zanmi pa m. Lè w fin fè m fè sezisman sa a, m te di w sa wi. M te byen peyi an. M bay fanm nan 50 mil dola. Gwo lajan wi. Woy, woy, m pa t tande sa. Lajan k pou leve moun atè a wi. Paske l di m li pral fè, li pral fè zong, li pral fè sesi, l ap mete les. Mwen, nan tan pa m, m pa t konn bagay sa yo. Se ti woulo m te konnen, lè ti moun nan mete ti woulo, ti pèmanant nan tèt li, epi met ti bèl rad a flè pou al fè ti flannen. Jodi a l mande m fò l al nan, fò l al nan makèt, fò l al nan sesi, fò l al nan sela, bon, ti fèt nesans. Men, Granmoun Toma, ou sonje m te pale w yon bagay konsa? Mwen te di w fanm sa pa bezwen w vre, se kòb ou l ap eksplwate, m te di w sa. Ou te di m sa. An byen. Ou te di m sa. Bon, etanke zanmi w, si m ba w yon konsèy, ou pa ka pran gwo 50 mil dola. Hein? Non se jan l ban m lanmou an, ban m lanmou an fò wi. Ban m di w pas. Ke vle di w, lanmou l ap ba ou a, tout karese l ap karese w, se pou l ka pran kòb la sou ou. Bon w pa menm gen bann pas. Kisa w pral fè a fanm? Epi, adje! Mwen m fè apeprè 15 minit wi, ap frape wi. Ah, si se 15 minit ou fè, w pa gen bann. Woy! Paske imajine w yon jèn tankou m. Mwen menm lè m pran yo, nenpòt 3 zèdtan m ap sou kache yo. Koulye a ki plan m te ka fè la? Fò m fè Nayou peye kou a. Pas, plan w te ka fè pou li la pou fè l peye kou a. Ou menm se yon granmoun ou ye, ou pa ka jwe may sa yo. Se mwen ki ka jwe may sa yo. Lage ti manmzèl nan pla men m. Epi mwen m ap fè l peye tout sa l fè yo pou mwen. Byen, byen. Se mwen m ka sou kache l. Nan reyalite jodi a menm, ti demwazèl sa yo, fò gen bon, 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 bon mato wi pou matouwin yo wi. Antouleka, jan w wè m di w la, lage l nan men m. Mwen m deja ba w travay la wi. A ben, ok. M a pral fè, m ap jere tout bagay, epi m ap. Pase fò l rann mwen 50 mil dola m ba li. Granmoun mwen w la, w ap wè kòman tout bagay ap dewoule. Enben pa gen pwoblèm. M ap fè l peye sa, m ap fout li règ mato pa l. Enben ok, ok. Jèn gason kounye yo, jèn fanm yo toujou panse yo ka monte sou jèn gason. Y ap monte sou granmoun yo, men se pa jèn gason. Men se yon reyalite nan mond la n ap swiv. N ap gade sa n a fè. Se sa l ye. Se pa li monchè. Mwen se granmoun ki non monchè. M gen lajan monchè. Se moun pwal rele fanm sa monchè. Ah, se moun pwal rele fanm sa. Fanm nan ale. Nan diskisyon non. Nan diskisyon fè m pèdi fanm nan. Bon, sou, paske se granmoun ou ye. Fanm sa ou pa ka kite l, bon, sa yon ti fanm ki ta vo la pou gade, tèlman ou pa gen bann, l ap ba w move kou. Bon, m wè fanm sa tèlman gon dach konsa m ta fè l la wi. Konsa la wi. Konsa wi. Woy! Woy, m pa t tande sa. Konsa, konsa, konsa. Mete zouk koupe woy. Konsa, Mete zouk koupe woy. Vin gade pou wè non. Se pa ti dach non sa gen. Papa! Papa! Desann tansyon, desann tansyon, desann tansyon, desann tansyon, tonnè! Kote w gentan rive la? Woy! A tout sa la, menm si mwen dach la, sa nan m ap panse la. Ah! M di w lèse dosye Nayou a nan men m. Bon, ou wè kounya la? Bon. M gon plan pou l. M ap gentan di w ki plan. Enben. Ann ale. N ap ale. Men, ou wè fanm lan w fè m pèdi a? Pwochèn fwa, papa, m p ap pran sa nan men w non. Pa gen pwoblèm, monchè. Paske se zanmi nou ye, nou pa ka nan kont. A men oke. Enben, n ap pale, tande. Ann ale, ann ale. N ap pale. E, mwen menm, m ap pral kote lòt moun nan m te di w. Enben, pa gen pwoblèm. Epi n ap pale. Oke, baz. Mezanmi, gade yon granmoun cho, papa. Tandiske bòt la, si m te jwenn fanm sa, m t ap manje l. Dat nèg sa mete m kanpe la l pa janm vin jwenn mwen e m te gentan di l se la m ap vin tann mwen e pa m pa wè l sa k pase l la menm ah m ap pasyante toujou. Men cheri, ban m di w, m pako menm rive pou m salye w ki ta ban m min sa w mande m sa k pase m. Gade, ban m di w, m deja ap tann mennaj mwen la, mennaj mwen pa janm vini. M deja nève paske m gate sanm la. Waw! Cheri, ban m tou di w sa, m te gen yon sipriz pou ou. Ou wè sa fè trè lontan m ap swiv ou. E m panse lòtrejou, ou te kapab wè sa kòman m t ap fè diskisyon, tèlman m t ap panse avèk ou epi zye m vin tonbe sou ou. Ou wè jodi a, m pa nan anpil pale. Ou wè m vle leve w atè a. Mwen gen yon kantite de byen k ap gaspiye, mwen bezwen yon fanm ki pou viv avèk mwen. Se pou rezon sa k fè m vin la. Si w nan pèdi tan sa, se ou k konnen. Paske bòs pa konn nan dire nan pale anpil. Tou senpleman, pou pa pèdi chans ou, pwofite fè l. Ban m di w, sa k fè m te wè w menm avèk granmoun ou an, lè m t ap pase a nou tout nèg t ap gade m nan, ande mwen ou wè, oh, Cheri! Ti chyen! Cheri, ban m di w yon pawòl byen. Woy, m pa t tande sa. Ou wè mwen menm ou trete ti chen an, trè byento ou gen se ou k pou chèche wè m, oke? Fò w respekte yon bòs. Granmoun, nou ka bay kle kou. Ti Djo mete zouk koupe woy. Yo, ban m di w byen menn. Ou wè de sa n t ap pale avan yè a? De rankont lan m ta pral fè a? Yo, e pa vini l pa vini non menn. Anben mesye, m p ap ka ret anpil non mesye. Mesye madanm ou bro, pase jere sa wi menn, mesye. Ou wè tout sa m te panse yo, m t ap panse mal yo menn. Se byen konte mal kalkile men. An reyalite tout bagay te byen pase men li di te mèt yon grenn pen l ap viv. Li toujou li toujou ap chache yon solisyon pou li. Wè sa m di w la menm. Ebyen konbyen tan ou konnen nou? Pandan se tan sa ou konnen mwen menm mennaj ou sa te kite m deja. So se paske m pa ka reponn a bezwen bagay sa yo menm so m pa gen. Pa gen mwayen pou m jere l. So, li se yon lepè, yon lepè ke l renmen, so lepè a gen kòb vrèman, li kite m pou sa. Yo, ban m di w byen. Yo toujou di tout sa k pou yon moun lavalas pa ka pote l ale. Wè si mennaj la te pou ou, li t ap still toujou la avè w. Sa vle di pa fokalize de bagay sa. Ou dwe met sa nan tèt ou. Tou kenbe sa kòm yon leson. Tout sa k pou yon moun, lavalas pa dwe pote l ale. Si l te pou ou, li t ap rete kòrèkteman. Yo! Pandan se tan vre m ap byen panse a mennaj mwen menn lè m te di m pral nan rankont lan menn. A bèl ti bagay. Ah! Gade m gade m on granmoun ki pa menm ka kenbe kò l tonbe devan m nan. On ti m la. Pa kouri monchè. Kot mare sa yo, lè w gade granmoun sa yo toujou ap malmenn, mal manje, yo gen pa tchòkò bagay vin fè granmoun vin tonbe sou mwen. Ou pa wè dantan li chanje la. Ay. Yo, men granmoun nan menm. Men granmoun nan manke tonbe devan pa mwen ya menm. Gade, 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 gade. Gad fòk bouda granmoun nan. Wa di ke li pa ka. Se misye Tanayo a. Ay, li, ou te sa l di la wi? Se li ki te, haa!